Ann Sove Leyogàn se yon gwoup sitwayen ki pratikman mete yo ansanm pou yo ride lapolis kontinye fè travay li pou kwape ensekirite, pèmèt popilasyon an kapab ale nan aktivite li san kè sote. Donk, mesye yo ki sètènman mete yo o sèvis de popilasyon an, yo menm, yo pa gen ase ponyèt pou yo ta lonje, ponyèt yo pa long ase, e yo pa gen ase fòs pou yo ta fè sa yo gen pou yo fè a, men yo fè tout sa k depann de yo pou yo akonpanye lapolis, pou yo ede lapolis fè travay la. Kòman? Kijan? Nou pral konnen kòman yo ede lapolis fè travay la. Donk, nou gen avèk nou la 2 reprezantan ekip sitwayen sa yo ki la a, ki pral fè yon ti pale avèk nou rapidman. M swete ke nou chèche konprann yo e kote yo menm y ap bezwen sipò pa nou, nou menm pou nou akonpanye ekip sa a yon fason pou ride lapolis kontinye ba nou sekirite nan komin nan. Ann kòmanse avèk Menard. Menard nou konnen ki resamman te ap bay sèvis li nan Sacré-Cœur de Jésus. Donk, misye fè yon bon pasaj avèk Sacré-Cœur. E, bon, se youn nan nèg m te swete ki te toujou ap bay sèvis li nan bann nan, paske nan ti tan misye te rantre nan bann nan, ou wè sistematikman gen chanjman ke misye te pote nan ekip la. Menard frè m, nou salye w. M salye w tou Sony, m salye w Speldo, m salye w enjenyè Boise, m salye tout moun k ap gade nou sou Facebook nan live la e tout moun k ap tande nou tou. Donk, nou la jodi an Sony, mwen akonpanye de administratè Ann Sove Leyogàn ki se Jean Kenson Volcy. Donk, Ann Sove Leyogàn se kisa Sony? Se yon, jan w di l lan, se yon gwoup sitwayen ki met tèt yo ansanm pou ede oubyen pou fasilite lapolis nan travay l ap fè a. Kòman nou fè l? E nou gen yon gwoup WhatsApp ki konstitiye apeprè de 50 a 60 moun. Donk, nou mande chak moun ki sou gwoup sa a on grenn galon gaz. Chak moun. Chak moun on galon gaz. On galon gaz. Pou pèmèt BI an, sa nou rele brigad dentèvansyon an, siyone vil lan e zòn avwazinant yo pi souvan. Oke? Donk, m ap kite nou avèk administratè a, paske li dwe gen de twa mo pou l di, apre sa pou n ka antre dans le vif du sujet. E Volcy, anpil moun konnen l sou non Janjan, e misye pa twò soufri pou manje li menm, paske lakay li gen restoran. Non, men fò w di l konn fè manje tou. Manje yo bon tou, paske m sonje l te envite m nan kominyon pitit fi l. Monchè, se te gwo koze, manje yo te bon anpil. Men, lè Jan Pyè la, l envite m, men l pa envite m vin manje lakay li. Wi, envite m tou monchè. Brother, vin jwenn mikwo a plis. Brother, nou salye w man. Sony, Sony, m salye w zanmi m, frè m. Speldo, m salye w. Enjenyè Amboise, gran frè m, m salye w. Tankou responsab kominikasyon Ann Sove Leyogàn nan sot di l talè a. Epi n ap salye tout zanmi Facebook yo. Alò gen yon. Avan nou rive pi lwen, m ap, si gen lòt moun, chak yo di l, m ap tou di n sa. Colby mande pou nou mete l sou gwoup la, pou l ka bay sipò pa l. Li di se yon bèl inisyativ, anfòm ti kòl. Misye reyalize yon bèl emisyon yè, youn nan meyè emisyon misye reyalize nan vi l yè. Gwo koze ti kòl. Yes. Ok, n a jere dosye Colby a. E ke responsab kominikasyon an sot di yon bagay la, anfèt, li pa modifye l. Michel Amani di, elaji gwoup la, mwen ta renmen sou li. Ok? Yeah. M ap, anfèt, m ap eksplike w vrèman ki sa k genyen an Sony. Alò, lè nou mande yon galon gaz la, se lè wikenn, wi. Ok. An di chak wikenn. Nou di, nou gen vandredi, samdi. Sitwayen an gen dwa pa kapab bay li nan vandredi, oubyen nan samdi. Li bay galon gaz. Li bay galon gaz la. Alò, fasilite sa a, nou t ap chèche a, Sony, nou p ap ka reponn oubyen nou p ap ka di w nou jwenn li a 100% non. Men mentnan, li a 70. Sa k fè m pa ka di l a 100%, 1, nou. Talè, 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 talè. Eskize m si m diskontinye w. Wi, wi. E ban nou yon nimewo la. Mete yon nimewo ki disponib. Chak moun ki di mete yo nan gwoup lan, pou yo ka tou konnen, pou yo ekri sou nimewo sa, pou nou ka gen nimewo. Paske Michel Amani, Colby Chirac, di mete yo, gen Constant Delma ki di mete l sou gwoup la. Bay yon nimewo, mete yon nimewo, nimewo yo ka ekri nou. Ok. E gen Joe André tou ki di. Ok. Ann ale, se 36. Tou mete l pou mwen nou anba live la, brother. 36. Mezanmi, eskize si n fè l konsa. 36, Jennifer Denis, afè pa nou. Anfòm. June Makeup and Store. 36 85. 04 76. 04 76. Yes, yes. 36 85 04 76. 76. Ok. E se nimewo pa w la? Wi, wi. Ok, Jean Jean, mete Jean Jean. E epi fè yon screenshot sou nimewo a, e lè l lage la, fè yon screenshot epi talè na save li. Fè yon screenshot pou l pa ale. Na save li. Nou mete l mwen deja, mesye? Ok, fè yon screenshot sou nimewo a pou n pa pèdi sa k ap di yo, epi aprè na save li. Ok, ann ale, brother. Wi. Anfèt, Ann Sove Leyogàn, nou te pran tan nou, nou enspire pou nou te mete l sur pye. Nan menm moman enspirasyon an li ateri, mwen genyen enjenyè Anbwaz, ke m te rele menm jou swa sa, li di m ke brother m wè yon, m wè m nan gwoup la, m wè se ou k mete m, kisa l ye? Kilè l te ye? Li te vè lè dizè edmi pral nan onzè di swa. Moïse Petit Homme. Moïse Petit Homme, mèsi pou etwal yo. Mèsi anpil. Mentnan, enjenyè a di m, monchè, se trè byen, ann avanse. Menm kote enjenyè a di m, Janjan, m kite 5 galon gaz pou ou paske ou di m se demen samdi 30 w ap balanse. E se ke m parèt la nan maten vrèman, li kite l pou mwen. Epi, Ann Sove Leyogàn pran batèm de fe li. Yon samdi 30 septanm 2023. Mentnan, gwoup la nou kreye l Sony, nou pa jis chwazi, nou di ba nou met entèl, ba nou met entèl, ba nou met entèl. Chak moun ki sou gwoup la se yon referans. Sony kapab sou gwoup la, li rele m, li di m, Jean Jean, add tèl sitwayen pou mwen. M di ke se Sony ki bay li. M di, nou pa bay moun aksè avèk gwoup lan konsa. Ok, ok, ok. Premye bagay nou mete kòm prensip nan gwoup lan, nou pa dakò oken, oken, oken sitwayen ou sitwayèn pale de zafè politik sou li. Nou t ap fè pi gwo erè si n te kite deba politik vin ap fèt sou li. Dezyèm bagay, nou pa dakò piblisite fèt sou gwoup la. Ò, gen de sitwayen ki sou gwoup lan ki gen biznis. Men nou gen yon fòm, nou fè l sou Ann Sove Leyogàn nou menm, e ke w ap toujou wè non biznis ou an repete. Dawilzo. Dawilzo anfòm, pa ou chè. Ou la Sony. Mentnan, se pa kesyon fasilite oubyen galon gaz la sèlman pou lapolis ke Ann Sove Leyogàn kòmanse mete pye l atè nan sans sa a. Nou gen lòt pwojè ankò. Se ke nou kòmanse, nou kòmanse, e paske ou ka gade nan sou komisarya Anakawona leswa, kounye a lè w pase nan lari an, paske nou konn pase, nou wè polisye nou yo vilnerab, paske ou pa kapab ap fè yon tchèk, Sony, pou se machin w ap tcheke a oubyen pou se motosiklèt w ap tcheke a ki se yon limyè pou ou. E ke nou te wè l te nesesè, nou gen de lanpadè ke nou achte e nou ap kontinye achte paske nou te di n ap alimante sou komisarya Anakawona, nou di n ap alimante sou komisarya Difò, epi pou nou rantre lavil Leyogàn. Ok. Donk, e sa yo se sipò moun ki nan gwoup la? Wi, ki nan gwoup la. Moun ki nan gwoup la. Ok. Mentnan, nou mande. DG Camire di pou antre an kontak avè l wi aprè. Brother, aprè emisyon an m a fè w sin brother. Mèsi anpil. Pa gen danje. E lè nou mande e chak moun yon galon gaz la, mentnan gaz sa a se pou fè kisa? Bon, e Sony, n ap klè pou tout moun, se yon gwoup ki kreye nan tout enpasyalite l. Sony bay yon galon gaz, nou moute sou gwoup la, Sony bay yon galon gaz. Speldo bay yon galon gaz, Speldo bay yon galon gaz. Tout moun sou gwoup lan wè kiyès ki bay, kiyès ki deside oubyen pou yon rezon pou yon lòt pa kapab bay nan wikenn sa. Donk tout moun konnen. Kòman nou fè l? Speldo bay yon galon gaz, si se galon gaz la l ba nou menm oubyen l ba nou kòb la, nou pran machin, nou pran bakòp la, ok, machin n ap met gaz yo. Machin lapolis la. Wi, akonpanye de yon polisye, n ale nan yon ponp, nou mete gaz la. Nou full machin. Pa gen anyen ki fèt, anyen ki fèt pou pa gen enfòmasyon k bay sou gwoup la. E youn nan bagay pou n modifye pou moun yo tou, pa genyen kòb ki bay avèk lapolis. Ok? Komisè a toujou di nou sa. Nou gen gaz la, nou gen 30 a 40 oubyen 50 galon gaz. Rele l, l ap voye yon polisye vini nan ki ponp nou prale, a la machin nan, nou full. Nou pa bay anyen likid. Se youn nan bagay pou n modifye. Ok. Donk nou fè li, se jisteman nou konnen sitou e lapolis gen dwa sòti, nou konnen kòb pa bay atan, pou si lapolis bezwen sòti, pou mesye yo pa gen pwoblèm, nou menm nou pran responsabilite karbiran pou machin nan. Donk sa vle di si mesye yo pa fè travay yo, se pa akoz de mwayen de deplasman, se pa gaz ki fè yo pa fè l. Non, ann sove Leyogàn, ann sove Leyogàn, trè byen, trè byen. Top Love di yon bagay ki enpòtan la, li di pou nou pa kite moun yo pale de dosye rara sou gwoup la tou, l ap fè gwo enpak sou li. Non. Li ka kraze l vrèman. Non, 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 nou pa aksepte sa. Ok, ok. Ou konprann? Mentnan, Michel Amani te di yon bagay la, e ban m wè si m wè kòmantè sa a. Bay objektif gwoup la, ki pwojè nou genyen? Ok, aprè de dosye lanpadè yo, nou genyen e plis karbiran nou mete nan machin lapolis, èske nou gen lòt bagay tou an pèspektiv? Oubyen pou le moman èske se 2 sa yo sèlman nou kenbe? Li klè Sony, pou moman an, se 2 sa yo n ap kenbe. Pou le moman. Pou le moman. Ok, ok. Nou ka gen yon efektif pou n konn konbyen moun ki sou gwoup la konsa? Wi m genyen. Konbyen l ye? Anfèt pou kounya la m genyen 70 sitwayen. 70 sitwayen sou gwoup la la. Jiska prezan tout bagay ap byen mache? Wi m kapab di w. Ok, ok. Mentnan, e pou wikenn k ap vini la, tout bagay gentan klè deja oubyen yo poko klè? An nou di, se depi nan jedi nou balanse nou reyèlman. Ou konprann? Men nou gen majorite moun sitwayen ki sou gwoup lan e ke gade non ki toujou fè devwa yo. Se ke m pa menm bezwen, ann di, pou egzanp, tankou Sony, m pa menm bezwen pale avèk Sony, m gentan konnen fò m met prezan pou Sony. Èske w konprann? Nou gentan gen majorite sa a. Ok, ok. Men pou nou rantre kòb sa oubyen gaz moun yo ap bay, nou pase chèche yo oubyen gen yon pwen fiks pou yo pote l vini? Vwala. E genyen ki pa ka deplase, yo fè l pa moncash. Ok. Genyen tou, yo jis konnen nan nounoun amizbouch lan, mèt pa la oubyen m te mèt la, kòmsi si Sony pa ka vini, se Enjenyè Anbwaz ki ka vini, li tou ba l pa l la. E se ke la, pwen fiks la se kay nounoun nan. Oubyen tou, sa ka rive, gade non, pandan m prale, machin lapolis la ap swiv mwen, m ka di w a Sony, ou mèt tou tann mwen nan kafou Dabòn nan wi. Oubyen tou tann mwen nan deviyasyon an wi. Èske w la? Se ke nou antre nan gas station nan, epi pou nou fè sa n ap fè a, yo ba nou resi, epi chak dimanch maten, pou n gen rapò sou wikenn nan. Ki drese sou gwoup la, ok. Ou wè misye rive, misye di nounoun amizbouch lan li pa rete sou li, li konnen li pa peye m pou sa, li pa vle pale de li. Ou pa ouvè kò w. E zanmi m ou ye Jean monchè. E zanmi m ou ye Jean monchè. Nounoun amizbouch, se yon restoran ki genyen prèske anfas Original Market la. Kwizin nan bon. Depi m di nou l bon, l bon. E m toujou al manje la. E m konn bwè soup la. Li bon. Li bon, li bon. M konseye nou ale. Li bon, li bon. E yo fè bouyon chak samdi, li bon, li bon. M konseye nou al manje la. Nou mèt al manje, li bon, li bon, li bon. E misye pa vle di sa, l konnen l pa peye. Ou mèt ouvè kò w. E zanmi m ou ye, monchè. Petèt lè m ale, w a di mete yon louch diri anplis mwen. Ok. Men, bon, yon moun, yon sitwayen, gen dwa pa vle sou gwoup la epi li kontakte nou, li di nou men sa l ap bay. Wi, wi, wi. Wi, wi. Donk, yes, paske ou konnen gen anpil moun. Wi, gen yon sitwayen ki te soulinye sa. Men lè sa, men lè sa, se vre moun nan gen dwa pa vle site non l, men gwoup la ap toujou konnen gen yon patikilye ki bay tèl bagay. Ki bay tèl bagay pou n sove Leyogàn. Yes, yes, yes. Paske gen anpil moun. E ke dèfwa, m menm konn fè screenshot la. Si, ann di. Dyalòg ou a moun nan. Wi. Bon egzanp, bon, an nou di l klè, N ap salye Wilder Ménard, kote l ye a, se youn nan sipòtan gwoup sa. E li gen yon moun ke l ban mwen. Moun nan Ayiti. Moun nan toujou fè devwa l avèk Ann Sove Leyogàn, men mentnan, nou toujou mete patikilye, yon patikilye, gen yon zanmi ki pa sou gwoup lan, ki deside bay Ann Sove Leyogàn, ou konprann, fòk tout moun konnen l, ou konprann, Sony? Se konsa. Yes.